Konsa? Sa monte, bòs la. Mesye, nou gen pou nou. Emerson? Sa misye fè la? Ey, ay pa wè? M pa ta renmen pou lafen touye w baz mwen. M ap pran moso la ankò bay moun nan baz, m ap ba w sa wa distrè w frè m. Baz, m konnen bagay yo chè, se vre baz men kanmenm. M pa kwè. Ou wè, sa misye ap fè la? Mezanmi m gen yon kote ki sou wout la epi te mennen m la. Non monchè, genlè se nan rèv li ye. Talè. Ou wè li? Talè, bon mesye, m kore w, m wè se son moun tout bon. Sa w ap fè la menm? Jan m sot di w talè a, yon ti demwazèl m rankontre sou wout la epi pran l li mennen m la. Yon demwazèl? Kilè w rete menm? Wi, jan m te di w lan, m te di w se yon patnè m ye menn. Tou dènyèman lè m te kwaze w la menn. M te di w se yon patnè m ye nan yon chanm kay menn. E sa fè m pa t pran w baz. Paske chanm kay la e patnè m nan ki lwe l, misye pran m avè l paske depi lontan misye baz mwen ye menn. Ansanm a misye m ap viv menn. Depi kèlke mwa ansanm a misye m ye menn. E sa fè m pa t pran w menn. Kounye a ki bon vant mennen w la menm? Ou di m yon demwazèl. Kòman manzè fè mennen w isi a la menm? Sak pase menm mesye? Manman vin a enkoni la. Janm wè la, ah misye gen bagay. Non bòs la. Gen di w bezwen nèg pou plenn, mwen plenn misye. Men misye vin ak bòs la. Ah ok ok, good job. Ale! M te jwenn nan lari a epi m esplike l kòman m ap viv, sa sanble touche l epi l pran m, m wè se la l mennen m. Sa vle di baz, depi lè m te kwaze w bò wout lan kote m te wè w la menm. Sa vle di depi lè a ou te nan lari a toujou menm? Wi, depi lè a, paske m pa t gen okenn kote pou m t ale. Hey! Sa w manje menm, kisa w viv baz? Anyen, m pran jan m jwenn. Tèt chaje mesye. Ebyen, manzè te zanmi w depi lontan oubyen? Non, m pa rekonèt li non, premye fwa m wè l wi. Tèt chaje menn. Kounye a se pa ki men, pa ki mwayen mennen isi a la. Tèt sanble mennen m vin fè de twa jou epi pou jis mwen jwenn yon kote pou m ale. Men manzè te zanmi Dimayson oubyen? Sanble zanmi Dimayson li ye paske m te wè l te pran telefòn li, l fè yon apèl. Sanble Dimayson li te rele. Humm ok ok ok. Tèt chaje menn. Gade misye menn. Fè tout tan sa nan lari a menn. Tout tan sa. Egzajere menn. Tout pase m pase nan blòk yo m pat janm wè w menn sa sanble ou te kite kote w te ye a menn. Ou konnen m ap mache de jou an jou chak jou k pase m pa ka ret yon sèl kote m ap mache petèt m a jwenn yon kote pou m rete. Se Ebyen kounya baz nou menm kote baz mwen mete w alèz menn a pa gen pwoblèm menn m prè pou m dòmi atè a m ba w anlè a a gen machin baz pa gen pwoblèm menn la nou ou kounya baz ou pa nan lari ankò baz. Ou mèt relax ou menn poze w brother. Sa n viv la wap viv li tou. Nou manje yon pen wap manje yon pen tou baz. Relax man. Bon, kounya ou pa nan lari ankò baz, pa gen pou ap fè dout, panike ankò brother m. Ou mèt relax. Ok man. Bon, m gen pou m sòti menn. Konnen. M al kote yon moun deyò an talè konsa. M la wi. Konnen baz. Yeah. Sa k leve w met la? Pandan m ap mache nan zòn nan la, m wè 2 nèg pwente sou mwen. Yo poze m kesyon, tout bagay anfòm, epi nèg yo di m èske m gen bòs, m di e mwen ki bòs tèt mwen la, se yon nèg geto m ye. Nèg yo mache ansanm avè m, m mache a nèg yo, yo mennen m. Sa vle di ou gen bagay nan men w? Tout sa w konnen yon nèg bòs ka gen, m gen. Ou anndan la, pa vre? Wi. Ya. Ou anndan la, ou konn kòman n sèvi? Nou pa vle nèg k ap trèt nèg lè bò isi a la. Sa fè m bòs, e mwen k bòs tèt mwen wi bòs la. E ou k bòs tèt ou? Wi. Pa gen pwoblèm. Kounya la ou pa bòs tèt ou la kounya. Se mwen k bòs ou. Se mwen k bòs ou kounya la. Sa w di a se fo. Ou wè bò isi a? Depi w trayi nèg bò isi a, se atè. Konprann? Yeah. M swete w mache sou lòd nèg ou wè k la deja yo. Tout sa yo di w fè, se li pou w fè. Pa gen pwoblèm bòs la. Pa gen pwoblèm. Gad sou mwen la men. Mayson. Annik leve, l pa di m annik misye fèmen. Nèg sa tèlman mache. Nèg ap sòti, li pa di m kote l fèmen. Ay, mwen ale misye fèmen. Nèg annik leve, l pati san pa avèti m kote l prale menm. Ò, se nou k ap viv nan kay la, men kounya Wed vin avè nou kounya. Ariel la di Wed kote l ap fè l. Pa gen pwoblèm. Kounya yo bòs mwen, tout sa nou di m se asepte. Ya. Pa gen pwoblèm freo. Men avan tou, fò n ban m bagay pou m met nan men m pou lari a. A, ou deja konnen monchè. Ou deja konnen depi w ap travay di, w ap gen bagay nan men w. Pa gen pwoblèm. Yeah. Depi w ap travay di, w ap gen bagay nan men w. Yeah, al jwenn nèg yo anndan. Hey, ban m di w pitit, ou kwè renmen Chrisou gentan renmen ti gason an la pou l gentan pasyone de li pou l menm retire l bò lari an? Bon, menm si l ta renmen l twò ba, ki pwoblèm ki t ap gen nan sa? M pa di l gon pwoblèm Amanda. Ban m di w, imajine w byen, li fèk wè moun nan bò lari an, li gentan deside retire l bò lari an. Sa ka rive. Oubyen, menm si l te renmen l, li chwazi renmen l, li ede li. Ban m di w, m pa kont paske l renmen l nan non. Men paske l gentan al pran l met yon kote a. Bon, kòmsi imajine w si moun sa, petèt li ka fè kèk zak, polis dèyè l. Kounye a l p ap nan cho? E vre. Menm si li te fè zak. Bon, ki sa kote sa te. Men m pa kwè e zak li te fè. Sanble kèk kote l te ye, yo mete l deyò. Pito sa. Vizaj jenòm nan pa sanble sa. Menm si fò pa ta di sou aparans, men m pa wè l sanble sa. M pa wè l sanble sa tou, men imajine w byen. M pè pou Chrisou wi. M pa twò bay tèt mwen pwoblèm pou. Ok. Kòm ou menm ou toujou ap sere. Kòm ou menm, e pa sere, ou menm tout sa w panse se bagay ki mal ou panse. Tout sa m panse bagay ki mal, sa m di a la mal? Tout sa w panse bagay ki mal. Wè, m panse sa li bon. Si sa m di a la bagay ki mal a m pa janm panse. Mwen m toujou pozitif. Ah bon? Ah bon? Men pandan n ap pale de fi an, men l ap pale. Kote n pral la? Ah, m pa fè anyen lakay ou m ta pral la wi. Oh oh. Kote w pral la granm maten sa? Ki pa sa pitit, ka di Mayson m prale wi. Ou konnen depi yè m te mennen jenòm nan kote l, m bezwen al kote l. M bezwen tounen kote l jodi an pou m al kote l m al pale avè l. Bon, ki mirak yè swa w pa t al wè ti gason sa ankò? Jan m wè w pa t. Kòman yè swa? Oh, sa yon pwoblèm? M pa konprann ou Pova. Oh, yè swa. Kòman ti fi pès mesye? M pa pès. Kòman w ye konsa? M di sa m santi a. Bon, m di imajine. Sa w konn ti gason ye pou mwen ki fè w di yè swa. Non, yè swa. Depi w di Pova konsa w pa li menm. Ou pa li menm. Yè swa pou m t al kote l. Oh, sa ka rive w t al wè l toujou kòm w pasyone de li, wè l bò lari. Pa yon bon zanmi menm non, twò frekan mache, fò aranje w. Okontrè, ann ale non, n a byen konn sa k fè l vin nan lari a. Nou prale mwen menm m pa prale. Solèy la cho la, m santi chita la. Ann ale. Ah, m p ap chita la. Ann ale pitit. M pa prale non. M ap retounen. Okipe l pitit. Li travèse lari a. Si w okipe l la, machin ap kraze w. Nou tou lèd. Un succès constaté par Claire Claret, propriétaire d'un gîte pour 15 personnes. Donc là, on est dans une... Donc là, on est dans enfants, trop de promiscuité. Chrisou, kòman w ye? Pendant la période estivale, le masque obligatoire à la station-service est généralement bien accepté. Nous, ça nous gêne vraiment pas de le mettre, hein. Pour aller aux toilettes. Pour les toilettes, c'était une obligation pour y rentrer. Et on va se désinfecter les mains en rentrant dans la voiture. Bonsoir. An pasan, non pa m se Elbens. Amanda. Amanda. Ou gen bèl non, wi. Mèsi. M pa ka konprann ou vle pale, sa p ap deranje? Non, m ka jwe kot mwen. Bon, anfèt, Depi lè ke mwen vini an, ou gentan nan sans mwen, ou ban m gou, se sa k fè ou plis atire m pou m rele w, se sa k fè la se kay mwen. Mwen, m panse yon lòt fwa m ap wè w pou n ka pale plis. Ok. Orevwa, Amanda. Orevwa. Oh, epa w pantan jenòm. E pa sèl jenòm nan non pantan Amanda pantan tou sa vle di gon bagay. Kisa? Enben gon bagay. Bon, Pwova. Non. Bon l pantan epi tou ou pantan epi pa gon bagay. Se jis yon bagay ki pase nan tèt mwen. Enben ok, jis kite sa pase. Ou sonje w te pantan tou? E nan pantan sa wi. Sa pa regade. Wi, men pa anyen. Yon bagay pase nan tèt mwen epi tou. Demwazèl ou pa bezwen panse nan le sans kontrè, e pa anyen non. Ey, nou vin ka moun epi pou n ap fè bri. Eh, m pa wè nou gate an pantan. Bon, m di Mayson vini. Yo! Kòman fè nan midi konsa menm? Moun ap pale la men nou pa janm leve menm. M fatige. Fatige? Tèlman ou pa janm dòmi tou. Ou gen mizè tou menm. Bon, medam, chanm nan chanm lòl ye, pa gen chèz. Ah, m konn sa. Bon, nou ka chita sou kabann nan epi nou fè ti dyalòg la. Nou mèt alèz wi, medam. Twò kout pase la, nou pa. Amèn bèl sa nou gen pou nou. Ou mèt chita. Non, m pap chita. Kisa jan w sezi a la, gade daypè m pral met pou ou. Bon, chita. Chita, ou mèt chita. Non. Ale di n ap kite l kanpe. Bon, l pa vle chita, kisa m pral fè vini? Li ka apiye l bò. Non, m pap chita tou. Bon, misye sipoze pase nan mitan. Pase nan mitan, se dyalòg n ap fè. Kisa? Mwen pap chita. M pap chita. Pase nan mitan. Demwazèl la osi. Bon, Christoo, jan m te di w la, m te dwe vin bonè, men w vin ti an twò ta la, paske nou gen pou n soti la. N ap jis fè yon konvèsasyon byen rapid la epi. Ah e pa fòt mwen non. M te vrèman okipe sa k fè m pa t vin bonè. Bon, ok. M konprann. Ok. Kòman nwit lan te ye pou ou? Bon, m fè sa Dye konnen. Men ou pa eseye pale ansanm avèk jenòm nan? Bon, li te yon ti an ta, kòm m te soti tou, lè m te vin rantre, m te vin rantre twò ta. M pa t gen tan m te pale ansanm avè l, kòm m te deja di w, w ap vin bonè pou n ka fè dyalòg la. Wi, ou te deja di m sa. Eskize m wi, sanble yon zonbi li ye tou, paske depi lè m vin la m wè l tout atè. Ey, mèsi, yo pa pale avè w, tann lè yo ba w 4. Wi, ou mèt pale, di Mayson. Non, bon, kounye a la m panse yo m ap tande, paske m te gentan pale avè w deja, m te gentan ba w avi yo. Se jenòm nan ou di ou jwenn li nan lari, m pa konnen ki jan de jenòm li ye, ou jis mennen l la. Kòm etan done se zanmi m depi lontan, m te deja di w m pa gen pyès pwoblèm, nenpòt sa w genyen m ka toujou ede w. M te asepte pran l dòmi la, men m te di w tou fòk ou vini pou nou fè dyalòg pou m konn kòman l fè deyò anvan m aksepte l rete ansanm avè m paske m pa gen pyès pwoblèm. Menm lè ou wè la m anfème la, m ansanm avèk l menm depi lontan nou zanmi. Nou menm ke nou gen pou n kite la, si misye se yon bon moun li ye, sa depan de jan l te nan lari a, nou ap sòti nou ka sòti ansanm avè l tou. Ok, m konprann sa ou di an wi, men ou mèt alèz, ou mèt poze l kesyon. Bon, sa se ou ki ta sipoze poze l kesyon. Ok. An palan ou ka di Mayson nan la, antanke yon zanmi m, m panse ou ka pale ansanm avè l, esplike l ki ka ki fè ou te nan lari, ki fè ou t ap dòmi nan lari, kisa te genyen? M pa konnen sa k vin pase, si se kèk bagay yo di m de mwen, epi m wè l chanje epi li chwazi mete m deyò, m pa t gen kote pou m t ale, m te oblije ret nan lari an. Men ou pa gen fanmi? Kòmsi ou te ka al lakay yo oubyen ou te ka jis rele yo nan telefòn, di yo nan lari, èske ou ka vin jwenn yo? M gen anpil fanmi men m pa t gen chans gen, m pa rekonèt epi m pa konn kote lòt yo abite. Men m panse ou te ka gen yon matant kèlkonk pwòch. Non, m pa gen chans jwenn sa. Ou tande di Marisonn? Sa grav wi. Sa vle di li t ap viv nan kay avèk yon fi. Kounya fi a vin mete l deyò epi bon konbyen jou. Men, talè, chonje sa w ap di tou di Marisonn, e li mete w deyò a, èske se rete l rete konsa l mete w deyò, oubyen tou se yon bagay ou fè l, oubyen fòk gon diskisyon kanmenm. Non, m pa t gen konsyans pou m te fè l anyen. M chwazi fè l, se ke l pa ban m rezon ak fè l kite m nan tou. Li annik rete konsa epi li chwazi mete m deyò. Yon fanm pa ka mete w deyò. Dayè sa son mistik. Non, li pa di w ki rezon li mete w deyò. Mezanmi. Kanmenm son bagay ou fè l ou ka kache l ou pa vle di l. Sa li pap janm mete w deyò san rezon. Bon menm si ou ta di nou poukisa, nou pap janm kòmsi di w konsa fòk ou soti nou pap ka resevwa w la ankò, ou mèt alèz di nou pou ki rezon. Tout talè a lè n ap pale an m pa t janm di anyen. M ap swiv, m ap obsève tout sa ke n ap di. Men misye se yon nèg m konnen trè byen, paske nou fè yon karyè ansanm, nan lekòl, nou fè yon pakèt klas ansanm. Wi, Kisa w di m la? Misye se yon nèg m konnen trè byen, misye se bon zanmi m li ye. Pou byen di w, m te kwaze ak misye nan lari a yon fwa. Lè sa a. Se misye w t ap di m nan? Misye m t ap di w lan. Lè sa a, m pa t ka pran l paske se avè m li ye la, m pa ta ka pran l san ke w pa t otorize m pou m pran l. Bon, pa gen pwoblèm, Lè sa a, m te oblije kite misye nan lari a. Kote m te wè l lan, a plizyè fwa m pase nan liy sa a, m pa wè misye ankò. M panse misye te gentan jwenn yon kote l ale. Misye t ale e se yè lè m sot benyen an m wè misye la m pantan epi lè m poze misye kesyon misye di m se yon demwazèl li jwenn nan lari an demwazèl la kesyone l epi li rele w li fè l vin la bon m panse se pa yon moun nou pa bezwen pè se pa yon moun tankou yon delenkan yon vòlè se yon nèg m konn trè byen. Non, chanje sa w ap di, e pa pou di se pè nou pè l non, men kòmsi nou bezwen konn pou ki rezon ki fè dam nan mete l deyò, ki diskisyon l te gen. Bon, m sonje, m sonje, m sonje Elvens te vin la t ap esplike m, men si w te gen yon kè sansib, menm jan avèk Chrisoo, depi lè w te kwaze jenòm nan, m panse w te ka ede l. Menm jan li fè, sa menm ke l pa lakay mwen li menm, se yon zanmi li ye pou mwen, li rele m nan telefòn, li di m, li gon zanmi, li gon moun li rankontre nan lari, k ap dòmi nan lari, li te vle retire l nan lari, menm jan tou si l te yon bon zanmi pou ou, w ap viv la, nou te ka pale, epi n antann nou, nou te ka itilize nan lari a. Bon la, la m konsyan, m konsyan, m konsyan e m santi ke m an tò vrèman. Paske m pa t sipoze kite misye fè pil tan sa nan lari an. M te sipoze rele w lè ke m te wè misye an etanke yon patnè m depi lontan, kondisip klas mwen. M te sipoze rele w pou m pale avè w pou m fè misye vini. E se pa demwazèl la pou m te kite vin pran nan lari an, vin met la. La m konsyan ke m an tò. M dakò e m aksepte m pran tò m. Bon, kòm misye esplike nou, l di tout jan bagay yo ye, bon, pa gen pyès pwoblèm. E nou de a k ap viv la, nou ka fè 3, l ap 3. Kèlkeswa, menm ke nou gen pou n kite kay sa, paske se yon fèm nou ye, menm ke nou kite l, n ap toujou ansanm ak misye, men lè sa n ap fè w konn kote nou ye, ou ka toujou vin wè li. Bon, pa gen pwoblèm, menm ke mwen misye pa vin a anyen, si sèlman avèk sou bagay sa yo. Ah, ou pa bezwen enkyete w pou sa non, paske kanmenm l ap chanje rad, paske m ap pote rad pou li bay. Ah ben ok. L ap pi bon. Di tan poko pote rad pou li a, nou ka toujou mete rad ansanm avè nou, nou pa gen pyès pwoblèm. Wi, m konnen, m konnen w se yon moun ki gen kè ou ye, ou papa Men pou kounya, se 3 frè nou ye la. Nou nan menm chanm, n ap viv jan ke n ta viv la, n ap viv konsa. Sa n manje, misye ap manje. Mwen alèz ou, mwen alèz ou vin. Fè kòmsi lakay ou. Misye pa bezwen nan panse ak anyen mal. La nou alèz, mete w alèz baz. Dayè patnè m ye depi lontan baz. Si m gen 5 goud, m achte yon pen, m ka kase l m ba w yon bout ladan l. M pa pè pou sa baz. Byen ke lè m te kwaze w premyè fwa m pa t konn vin la, men m konsyan ke m te m an tò anpil, m pran tò. Men baz, ou mèt mete w rilaks, mete w alèz baz. Ok man. Ebyen, medam. Ok. Kòman avèk medam sa yo, m pa konnen si se menm bagay la te fè oubyen kèk kote nou prale oubyen yo tou pase nan yon. Non, okontrè se lakay la yo ta prale epi yo rankontre avè m nan wout lan epi m di yo se la n ap vini epi yo deside rive la ansanm avè m. Medam e pa fòt nou eskize m paske sa e chanm blòdè li ye, ou konnen chanm blòdè pa konn gen chèz. Chanm blòdè a vle di ou vini tou kouche li bagay sa yo pa. M pa panse yo gen pwoblèm pou sa tou non. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, n ap ale. Tankou mwen la m gen pou m sòti tou paske yè m t ap sòti, m te tèlman fatige, m fè yon ti kouche, dòmi tou pati avè m. Lè m vin la e lè sa m pantan. M pral sòti la talè konsa. Bon m panse misye avè nou. Valson ou konnen m pa ka rete twò paske ou konnen man m son moun ki dwòl nan fason sa ou konprann. M ap rele w sou telefòn epi m ap pale ansanm avè w. Men pa gen pyès pwoblèm. Misye alèz la. Bon lot kote lap pi alèz pase nou toujou. Men pase wèl jan w di a. Sa w gen la genyen. Pase nou menm la nan moman la pa twò gen bras ou konprann. Sa vle di li pa twò soufri jan w panse. Dakò. Ebyen map rele w sou telefòn map. Ok pa gen pwoblèm. Dakò. Bòn wout. Dakò. Dakò. Ale mesi. Dakò. Bye. An mache. Bon se li ki sot la mesye. Krèm timoun. Krèm timoun wi. Diri 100 pay. Kòm se ta lanmou wap pale tou, on ti jan fremi, bagay sa yo, sa k te pase w menm? Medam yo te wè epi yo te pè konsa oubyen? Non monchè. Jan m konnen w se yon nèg laj ou konn ouvri kò w menm bagay sa yo. Pwoblèm pa m papa. Wouy! Hey, Amanda, m byen bezwen w la. Wi, m byen bezwen w la, Amanda. Non. Ann sòti deyò, nou pap ka fè diskisyon an la. Non, non, non. Ann avanse la. Vini. Ok. Hey, di m non, poukisa w sezi talè a la? Nou sonje m te di nou m te rankontre avèk yon jenòm, epi kote m te wè l la, m te rankontre avè l devan yon baryè, devan yon kay, m pral antre, li te di m e kay li. Poutan, m vin wè l kot zanmi w lan, kay zanmi w lan, nan yon lòt kay. Kisa w di m la? Pran nan blofe. Se byen domaj ke mwen pa t gen kòb ti bagay. Li gen nimewo m, e kòmsi e beke m pral beke l la depi li Ou fè m sezi. Ou fè m sezi, pitit ki sòti m la toujou nan wi. Kounye a li di w li gen kay, lè w pa jwenn kay yon zanmi. Ou gen pou avè m di a ki gason l te ye wi. Depi w kite sou moun kite yon ti pwèl, ou toujou ap gad moun sou apa. Sa pa deranje m ba yon moun li twò bagay, li twò sou sa pou m fè. M pa ka ret nan lavi sa tèlman fou mèt. Ou raple w m t ap pale w de yon Amanda? Wi, Rachel fè bagay ou t ap pale m nan. Yo baz, pa fè m bagay konsa li menm. Ah, monchè. Men ou toujou sou blag menn, ou toujou sou blag menn. E pwoblèm sa m gen avè w la menm. M ap pale w de yon moun, w ap di m Rachel fè la. Sa Rachel fè? Fache monchè, poukisa ou fache la? Ah monchè menn. Depi sou non sa yo menn. Amanda, al sou entènèt la al fè yon rechèch pou wè. Ou frekan monchè, non monchè. Al fè yon rechèch pou wè. Amanda. Ba sa m pral misye a menm. Oh. Amanda, Amanda. Wi baz. E, wi, ti wouj la ou te wè a, a linèt la. E li menm ki Amanda. Woy! Li menm menm baz. Te gen rezon a sa m te di a wi. Lè manzè parèt la baz. Èske m te sa vre? Lè m leve, m gade manzè baz. M pantan menm. Depi lè sa m tou fremi tou. E dizon di m pale baz. Sa vle di depi lè a tou ou pa janm pale a manzè tou? Sa vle di manzè pa t konn kote w rete? Li pa konn kote m rete paske m te di manzè. Lè m te kwaze l premye fwa, m te di e nan baryè sa m te rete, kote li te kwaze m nan. Poutan e pa t la m te rete. On kou an fè mas la. Ou sote l sote. Monchè, m pa kache di baz, m te bon jan fremi nan baz. M pa t wè kilè pou manzè te sòti la baz. Tèlman m te fremi. Kounya, sa son pwoblèm li ye, m gen nimewo l. Lè m ekri l kounya, sa ka koze anpil pwoblèm. Li ka di o m ba l manti, men kote m rete, poutan m te di l on lòt kote m rete. Anplis kisa w ap di konsa ou te, jan w te di w t ap bay may la. M pa jere sa monchè. W ap di ke ou kite lòt bò a se ou te zanmi m ye, m te la pou kont mwen ou vin viv avèk m, se trè senp men. Ou pa blòdè men. Monchè. Men gon pwoblèm tou. Gon pwoblèm tou paske manzè, m di depi kèlke mwa m ap viv la avè w menm. Woo, ou met tèt ou nan dlo nèt. On kòd pou m ta pran mete ou la. Monchè, e nou pap rete nou pa pase lè a kòmanse rive sou nou la. Ya, m pral sòti tou menn. Ou konnen m gen pou m sòti menn. Ebyen misye li menm, m ta fè avè misye la. Kòm ou gentan konnen li fèk parèt bagay sa yo. Kòm li pa, m pa konn si li konn al sou dife. Men gason li ye menm. Bon, ebyen. Mwen pou manje a, konsènan manje a. Manje menm. Si w te ka fè nan kizin nan, ou gen tout bagay nèt, sa w vle manje a, ou te ka koupe, ou manje. E baz, ou mèt rilaks ou menm. Gason ye baz, fò w cool menm. Ebyen, san degaje nou. Ou mèt ouvè kò w men. Ou alèz menm. Ok. M pral fin fè la m ka sòti menm. Dakò. Tracy, kòman jounen an te ye pou ou la? Li te byen wi. Kot manmi poko vini? Li poko vini non. Poukisa w reponn mwen byen rèd konsa? Konsa m pale Christoo. Ok, kounya w kòmanse chanje wi. Cheri. Oh! Cheri, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M anfòm. A kisa w ap panse la menm? Panse? Oh, m wè w byen lwen la. Pa dat m ap tann ou la tou non. Oh, men mwen wi. M ap panse a yon bagay ki pral fè w plezi anpil, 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 anpil. Kè w pral kontan apati de jodi a. Oh, m ta byen kontan. Se yon bagay serye, jan m wè w lwen, ou distrè wi. Ah, m vrèman distrè vre wi, pa dat m ap tann ou non. Ok, men mwen. Apre sa, kòman jounen an ye? Ou te bon? Anfòm gras a Dye. E ou menm? Anfòm. Ok. Ou vin la menm salye ou pa salye m. Oh, m etone wi pou jan m wè w ap panse, ou distrè mwen, m panse on fi ou fèk jwenn wi, ki fè w ap panse konsa. Sa vle di, poukisa se afè fi ke ou met nan tèt? Ebyen gason, ah, ou nan tout lari a w ap mache, sa k pou di m ou pa jwenn on lòt fi? Men sa k pou di w tou se pa on bagay tou ki rive m nan lari a tou. Sa w pral di m kounya cheri? Cheri, mwen gen yon sipriz pou ou. Ki sipriz cheri? Kay sa, m ap vann li. Sa w di m la? Paske mwen achte yon nouvèl mezon. Kisa? Apati de jodi a, nou pap ret la ankò. My God! Sa w di m la cheri? M poko ka fin kontan nèt paske m pa konn si kay la pi bèl ke kay sa. M ta renmen konnen si se yon bèl kay mwen menm. M pa pral rete nan nenpòt kay. Ou konnen m pap fè yon move chwa. Ok. Bon fò m ta wè cheri, fò m ta wè, ou fè kè m cho. Ou fè kè m cho cheri, m anvi wè, m anvi wè, m anvi wè. Kilè w anvi wè? Bon si w te ka mennen m kounya, m ta prale cheri. Li pap ka kounya. Kilè w ap mennen m? M ap mennen w demen si Dye ve. Ebyen ok babe, m ap tann. Paske mèt kay la, moun nan men moun m achte kay la, l ap rele m pou l ka livre m kle a, pou m ka Mennen w ladan. Ah cheri kèm kòmanse kontan cheri. M pral fè kè timoun yo kontan ou di yo sa deja? M poko di yo sa non. Ok m pral di yo sa cheri nap demenaje ooh m paka tann mon Dieu. Cheri. Anfòm? M anfòm wi. M kontan m kontan m pa wè kilè pou m ale. Ebyen lap bon. Paske m te santi m byen nan kay la. Fò m te vann li pou m te achte yon lòt mezon. M byen kontan cheri. Kounye a nou prale nan yon lòt kay, m pral di timoun yo sa, pou m di yo demen si Dye ve, bon, m pral gade demen si Dye ve. Men e pa ale m pral ret ladan l non, si m pa renmen l. Ou gen dwa wè l bèl bèl epi mwen m pa renmen l. W ap tou rele timoun yo di yo sa? Wi m pral di yo sa. Kou nèg sa vin nan bèl ti nan geto a. Sa rèd wi menn. Kou nèg kraze fanm sa nan geto a men nèg yo tire. Yo men. Kisa mari m achte yon bèl kay mwen monchè m pa gen kilè pou m al nan lòt bèl kay sa ooh humm bon banm rele timoun yo pou m di yo sa oh kèm kontan anpil cheri Tracy vini m pale w cheri kot Chrisoo Li la wi. Rele l pou mwen babe ooh. Timoun yo pral kontan wi. M ta swete yo kontan. Mami. Kòman w ye la? M byen. Kote w te ye la? M te a Amanda. Ki kote? Lakay li an. Ok. Bon, pa yon bèl bèl pawòl m pral di nou la. Se vre manmi? Papi nou achte yon lòt kay, n ap kite kay sa a pou n al nan lòt kay la. Kisa? M kontan Tracy. Papa. Christy ou kontan? M kontan anpil wi. Nou sur nou kontan? Wi. Ebyen ok. Okontrè m te santi sa m te di w sa wi. Men piske e pa mwen k ap travay. M panse ou pa t gen mwayen. Ou panse m pa t gen mwayen? Ebyen papi nou achte yon bèl kay. Men kilè pou n al ladann la pou n al fete sa. Antouka. Ou menm k achte l oubyen Papi k achte l. papa. M kontan. Wi, nou kontan, nou pral nan yon lòt bèl kay. Wi. Kounye a nou pral selebre sa a yon ti diven. Kòman ou pral fè sa? Kounye a nou pral. Diven? Wi. Mwen m ap bwè diven mwen. Gade yon koze, sa ye? Li pa fè l sou non, manmi. Sa k pou di w? Li pa timoun, wi. Li pa dlo pou bwè, timoun, wi. Ann ale, nou pral gen yon ti diven deyò a la pou n selebre sa, m twò kontan. Manzè domine m anpil wi. Nèg kraze m kraze m kat la pa enterese m. Yo men, jwèt pou ou frè. Misye distrè konsa men. M pa konn feyton men, m ap pede dlo m pa janm ka manje mwen pap manje kisa w pral fè la. Misye mele distrè m pa konprann anyen la. Misye distrè nan yon kat poul jwe lap fè pil makak sou la mezi. Kat la nou pran? Ooh jezi mèsi senyè mal Chantou Chantou Wi madam. Kote limena sa ye la? Manmi, m byen kontan wi. Pa distrè mwen non mezanmi. Li kontan tou wi manman. Men wap tou banm chanm pa m. Kisa? Sa va depann de kay la. M poko wè kay la cheri, kòm se mari m ki achte l. M panse n ap achte yon gwo kay pou chak moun ka gen yon chanm. Wi. Bon lè fini tout pou sa bezwen yon chanm pou kont ou. Wi manman. Wi manman. Kè w kontan? Wi madam. Chantou fè yon ti diven pou nou silvouplè. Epi m poko wè pou soupe la kounya. Wi madam. Dakò. Manmi, m kòmanse renmen Chantou wi pou fason li ye an, m panse l se yon moun ki te malelve wi. Ou sur? Wi. E ou menm Julie? M renmen Chantou. Non, m pa kache anyen pou ou non. Kòmsi pou fason m te wè l ye, m panse yon moun kòmsi ki te malelve, epi li byen cool. Wi. Ok. Fason m wè lap sèvi tou l son bon timoun wi. E ou Jess ou renmen l? Wi manman. Ou wè l son bon timoun? Ok. Bon pou ou Jess. Mèsi madam. Dakò Chantou. Ou mèt ale wi mèsi. Dakò madam. Wouyy, ann ale non. Sante! Pilo sou non Jessie. Non manman. Non manman. Si ou sou m pap pote w non. Li toujou ap pran pòz eklere, kòmsi l pa ka sou. Li toujou bezwen bwè Li pa bwè tout sa, si veye depi l sou la, nan 3 mete l kouche. Wi, depi l sou tou, nou pèdi nan jwèt la wi. Ok. Depi l sou la, nou pale pito. Wi. M pa prale, m prale avè w pitit fi m. Wouyy. Men manmi ou pa rele Chantou vin bwè avè nou? M oblije rele Chantou vin bwè avè nou? Wi men. Son moun parèy nou ye, m panse li ka chita menm kote avè nou l ap bwè avè nou, se pa anyen. Jantèlman la, mwen kite kay la. Sa bon sa pa avèl, m pa kontan, m kontan avèl. Li ba la nan, gen kote m degaje m ankò. Kòmsi e kay la m ap rive la m poko konnen. M tèlman m anvi ale. M pa kwè w anvi ale pase m manmi. Ou te anvi kite la deja? Ya! M te panse a sa. Bon, ann degaje nou pou nou fini non. Antouka cheri, m a di w mèsi aswè a tande. Mèsi madam. Manmi, si l t al benyen nan ti lanmè la ta bon wi. Pa vin di sa ma chérie. Dakò. Fè m a di sa w bezwen lanmè. Bezwen dòmi? Non, m te deyò a, madam, kounya m fin fè sa m t ap fè deyò a, kounya m vin siye la. Ok, Chando. Wi. Ebyen, Chando, m ap di sa m t ap di la, wi. Ah wi. Oh, Chando, vin chita non. Ou konnen mwen gen pou m kite la, Chando. Ou kite kay la, madam? Wi, mari m achte yon lòt kay pou mwen. Yon pi bèl kay, madam? Wi. Oh! Ou al avè m, madam? Ou pa prale? Wi, depi m prale, m prale, wi. Men ou ta di ou pa prale, wi, Chando. Non, m prale. Ebyen, ok, nou prale. Men m pa konn si e jodi an, si e demen, si aprè demen. Di m bon pou m pa oblije vin. Wi, m ap toujou vin travay, lè w prale, w ap tou al avè m. Ebyen, ok. Wi, madam. Dakò, cheri. Ou mèt kontinye travay. Wi, mèsi, madam. Dakò, Chando. Wi. Oh, Jezi. A pa ti kontan m kontan non. Oh, m pral respire yon lòt kote. Men nèg sa, jan m wè l ye la, si l ta gon lòt fanm, fè m pase fyèl mwen pou l ta pase. M p ap kite lòt fanm vin pran ti tèt nèg sa nan men m. Bon, m ale. Madam.